Mezanmi timoun kòman nou ye? M pa vin pou m rete non, m ap voye nou fè yon grenn bagay pou mwen. Antre sou YouTube, tape Biyon Production, gwo pwojè nou pral lage la. M pap bay non an non, pdg a pa vle. Abone, peze ti klòch la pou lè tonton pwojè sa lage pou nou ka premye moun ki li e ki like li tou. Biyon Production timoun nou pap regrèt. Epi biw! Yo, m konnen ti fanm gwo ki rete nan katye a nèg. Tèlman kontak manzè ansanm avè nèg konnen manzè tèlman difisil. Tanman, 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 ou vle pale de ti dam ki gen bèl wotè, bèl fòm Wi, ti dam ou a, manzè. Yo! Se prèske tout, mwen m pa ka ba w manti baz, menm mwen m damou fanm sa. Se prèske tout nèg nan zòn nan nèt konn. Bon, se yon fanm ki tèlman difisil. Tout sa m eseye fè manzè a men, pa janm dakò non nèg. Yo, devan m wè kote fanm sa blaze yon nèg. Blaze zanman, blaze. Mwen m pa ba w manti mwen, pou jan ou konn kiyès m ye deja nèg yo, m pa gen kran menn pou m rive devan manzè non papa, pou m pale avè l. Mwen fè fas kare ak li, se dakò li pa dakò. Èt ou jwenn chans sa deja wi? Wi, men dakò li pa dakò. Ah, bon, ou t ap bon tou monchè. Mesye, mesye, mwen nan pale anpil la, bagay sa mesye. Ki ti fanm ye la mesye? Ti fanm ou a monchè, ki ret anba a. Mwen n ap plede pale la, mwen nou pa janm di m anyen, pale anpil bagay sa. Ti moun ap plede mesye. Se yon fanm fè sa m lage li fè m vire. Ah, m pa pale kaka non nèg. Tande misye, yo nèg konn bagay ou di wi men. Tande misye. Ou vire ou tounen ou di wi. Wi nèg, ou di mwen sèl tounen bagay sa yo nèg. Fè just tout ansanm ak li, tande misye. Ah, yo. Sa m ap di w la. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Èske ou wè nou sanble nèg k ap bay blag? Kòman blag la bay sa yo? M bay serye m di nou la mesye. Kòman w pase pou jwenn manzè menm pou aki? Kòman w toujou retounen fè sa w vle? Tande, sa w fè menm m di w tèlman fasil nèg bay sa yo. Wè, ou ka panse bay tapaj. Bon, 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 ou gen ti talbè oubyen? Ou gen mouchwa m pa konn. Talbè, non monchè, ou ka manje tapaj. Wè si w konn se djòlè, kite manje la kò mwen pou m ka tou manje. Epi ki prèv ou ka ban nou konsa pou ake manzè? Wè, tann mwen la, m ap vini. Ebyen ok. N ap tann ou. Ah, bon, bon, monchè. Gade, e la m wè kiyès ou ye. W ap tou pa chita pami nou ankò. Wi. Wè, wè nou ka panse bagay tapaj. Ou wè m ap rele nou sou telefòn a manzè a menm. Ebyen ok. M ap tann ou. Nou bezwen wè sa. Ou pa chita pami nou ankò. Yo. Ou kwè sa misye di a e bagay reyèl menm? Chè, m pa konnen, n ap swiv pou nou wè. Yo, m tèlman renmen fanm sa nèg. Ah, mwen renmen manzè tou. Ah, manzè difisil anpil. Pase mwen l ap pase la, pase li pa janm di moun bonjou menm, mwen di l menm. Pa reponn mwen. Sa w di la, tout nèg pa gen chans nan lavi a. Men gade moun nou fè konnen. Wè, wè sa miche ap bay. A se yon nèg ki sou moun li ye vre. Lens Jesnerson ansanm avèk Level Promo, nèg yo te chita ap bay blag, men ti dam yo t ap pale de li a. Ti dam nan vin ap pase, epi Level Promo rankontre ansanm avèk ti dam nan, ann swiv kòman misye pran nimewo a. A misye rele, misye di avanse silvouplè, bonswa kòman w ye? Tifi a reponn. Misye pran pòz aksyonè. Tankou li gon vant fè mal, l ap trepase, kòmsi pa gen solisyon. Syè, dèfwa nan lavi gen seri de bagay yon nèg fè, monchè, se gwo kou entèlijan. L ap pale ansanm avèk Ruth, kote ke l ap di depi maten li santi vant li pa nòmal. Ou konprann, vant li pa nòmal, li gon vant fè mal la menm lakay li pa ka ale, li pwopòze li lage kò l atè, bi. Epi Ruth tou di men men, pran minit lan ou di w ap pran an, epi pou rele fanmi w pou yo ka vin chèche w. Ok, n ap swiv, l ap konpoze nimewo a pou Level Promo. Pandan l ap konpoze nimewo a, epi Level Promo, kiyès ki sonnen? De ti mesye yo. Ah, Lendy mele, mele Jesnerson mele, men misye rele m. Yo kòmanse pale, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kote w ye la? Misye di, ah monchè m kanpe tèl kote. Ah ok, m tande, pa gen pwoblèm. Ok, kote w kanpe la? Misye di m tèl kote, m devan tèl baryè nwa. Se la m fè yon ti kanpe. M pa bon menm. Fò w ta fè jès Level Promo. Gade jès misye. Hey, gade. Misye di m pa bon menm. Vin chèche m. Konprann? Vin chèche m. Epi efektivman vre, misye di, anben ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap vini, ou mèt tann mwen. Misye ale epi li remèt ti dam nan telefòn nan, epi nèg yo kontan. Nan pandan nèg yo kontan, epi nèg yo di ap tann Level Promo. An nou swiv pou nou wè lè misye parèt, Kisa misye fè? Mesye gen nèg ki gen aksyon nan kò yo, gen nèg ki gen aksyon. An nou swiv misye ale. An nou swiv pou nou tande ki moman bagay la te fini. Bio Production and Faby B Pierre. Non, men nou sou misye. Non monchè, bon misye di lap vini, ann tann misye vini. Men nap tann li. Bon se la men. Nap tann misye vini. Misye ap vini men. Yo! M te gentan di w konsa. M te di w konsa. M ap pull up moun nimewo telefòn a manzè. Ou gen fèy? Ah, bon m di w monchè, bon nèg bay di sou. Ou gen fèy, yo. Bon nèg bay di sou la monchè. Non, m ba w respè, m ba w respè. Yo, respè. Enben, mesye m kite nou la, pli lòt nou. Sa di pita paske m gen de pla. Soti m soti lakay misye m pull up la rapid. Baba!